Chrismer. Emisyon sa. Lò se gen istwa, wi. Ah, sa byen fini paske nou ekri Nelson. Gen de Nelson la. Elimine sa. Nou nan de Nelson? Gen de Nelson ap elimine. Ok? Wi, gen Resna Nelson, gen Jeto Nelson. Jeto Nelson. Jean Robert Bastien. Chrisler, Telisla. Chrisler, Telisla. Wendy Noël. Wendy Noël. Wendy Noël. Wesley. Wesley. Chrisler Thélusma. Wesley. Chrisler Thélusma. Bastien Jean Robert. Roselinda Pamela Raymond. Wendy Noël. Sa elimine paske make Roselinda Nelson. Ap elimine, li make Roselinda Nelson. Sa vle di se de kandida. Chrisler Thélusma. Wendy Noël. Clifford Thomas. Chrisler Thélusma. Stakira Henri Deravé. Se Clifford. Se Clifford. Se Clifford. Sa dakò, dakò pase? Elimine? Li bon? Chrisler Thélusma. Mwen menm pa ta pase paske mwen travay Clifford, mwen Clifford. Chrisler Thélusma, Chrisler Thélusma. Fè silans souple. Si lapolis pa ka arete mwen pou Clifford, pa gen pwoblèm, se Clifford. Clifford Thomas. Sa. Mwa. Thélusma. Wendy Noël. Di kote a ke, e nou tout kote. Mèsi anpil. Epi nou genyen notre Clifford nasyonal k ap lanse mo pa li. Yon ti bonswa avèk tout moun. E mwen di Bondye mèsi dèske l ban nou chans, opòtinite pou ke nou menm nou ka la. E se jis, se potansyalite, kapasite ki rann ke jounen an nou la. E nou t ap vrèman, nou t ap santi ke mal si nou pa ta salye premye gason sa. Nou t ap santi anpil, paske nan karyè m. Nan ti egzèsis demokratik sa ke nou fèk gen la a, nou te genyen, e pou disponib yo, 47 bilten de vòt ki te valide. Te gen plis ke sa ki te vote, men finalman se 47 ki te valide, sa vle di se 47 ki te bon. E nou genyen Carine Jean Baptiste ki soti a 0 vòt, Roselinda Raymond ki soti a 1 vòt, Henri Deravine, Jeton Nelson, Jean Roder Bastien, 3 mesye sa yo, yo ex aequo avèk chak separeman totalize 2 vòt. Nou genyen Wendy Noël, nou gen Wesley Sanon, alò, e Crisna Nelson, ki yo menm tou ex aequo avèk 4 vòt pou chak. Wendy Noël, Clifford Thomas, yo soti ex aequo avèk 8 vòt. E Chrisler Thélusma soti avèk 24 vòt. Se sa ke l ye pou rezilta pati pa nou ki te 19. Alò, m ap mande pou manm jiri an pran sa, paske m konnen n ap gen bezwen l, pou li ban m malonèt li. E aprè sa. Alò sa, li pa retire anyen sou valè moun ki la yo. Se sa m vle klè sou li. Ok? Vòt sa pa gen pou retire anyen sou valè eksepsyonèl 10 moun ki la yo. Ok? Answit, le mot de Gaspard ki se manm de jiri. Dabò, n ap salye Kabarè Enfo Media pou gwo inisyativ sa a, ki s on grann premyè nan kabarè. Anpil fwa nou fè pwomosyon pou de bagay ki pa enteresan, de bagay ki vid, men Kabarè Enfo, donk li merite on chapo pou kokennchenn inisyativ sa a. Nou te genyen 10 jèn ki deja genyen de pri nan men yo, e nou panse ke o kou de ane 2020 sa a, se de jèn ki merite veritableman pri ki nan men yo a, paske yo tout, yo te travay nan fason pa yo, yo te abòde nan fason pa yo, e jounen jodi a, nou tout santi nou fyè lefèt ke nou genyen 10 mèsyedam sa yo ki reprezante kabarè valableman. Dabò, nou te genyen Jean Baptiste Carine, nou genyen Raymond Roselinda, nou genyen Thélusma Chrisler, nou genyen Wendy Noël, nou genyen Clifford Thomas, nou genyen Bastien Rodler, nou genyen Salon Wesley, nou genyen Jeto Wesley, eskize, nou genyen Rezou e Stakira. Vwala, e Stakira. Donk, tout moun sa yo se de moun ki nan domèn daktivite yo fè de bagay ki ase enteresan. Lojikman, nou gen yon baz sou li ke mesyedam ki fè konkou an chita, ki se reyalizasyon e enplikasyon sosyal. Donk, manm jiri an li pral tranche sou baz sa a, reyalizasyon e enplikasyon sosyal. Nou genyen 3 moun ke manm jiri an deside ki te kapab nan kous la. Tout rès 7 moun yo se de moun ki fè de bagay ekstraòdinè, yo reprezante kabarè valableman, men sou baz reyalizasyon e enplikasyon sosyal, nou te kenbe 3 moun ladan yo ki te Bastien Rodler, Raymond Roselinda epi Thélusma Chrisler. Donk se 3 moun ke nou jije a premyè vi ki te fè de bagay ki te epate moun nan reyalizasyon, etsetera. Men kòm li pa ta ka 3, se lojikman yon grenn pou nou pran. Tou lè 3 moun sa yo se 2 moun ki reprezante kabarè valableman e ki te fè anpil reyalizasyon o kou de ane sa a. N ap pran chak de fason patikilyè. Raymond Roselinda, li te reprezante kabarè valableman. Li se yon moun ki pa janm bouke nan aktivite sosyal yo, keseswa Olenpik, keseswa nan aktivite de pwomosyon nan aktivite kiltirèl, etsetera. O kou de ane sa a, nou panse ke Roselinda Raymond, li reprezante kabarè valableman nan tout sa li te antreprann, men nou jije kèlkepa Roselinda Raymond, nou panse ke se yon moun ki te nan, li nan gwoup l ap fonksyone, men kanmenm de fason anprent li kèlkepa nou pa santi ke Roselinda li kite gwoup yo pou li depoze anprent li kòm reyalizasyon sosyal, kòm, m pa konnen, yon bagay ke li fè ki soti de gwoup kote li a pou li travay pèsonèl nan sa l genyen pou l reyalize. Donk, nou panse li travay, li fè sa pou l fè, men selon reyalizasyon jiri an, Mèt Victor Ducasse, Elanswògon, Fedner Gaspard, nou panse Roselinda li manke on ti bagay, on ti virgil pou nou ta kenbe l toujou. Mèsi Roselinda, ou te fè èv ki vay. N ap pran Bastien Jean Ronald. Baudelaire, Baudelaire, Ronald. Donk, s on lòt enfatigab. Se, ou gen enpresyon Baudelaire se yon filozòf paske se yon nèg k ap travay, li pa bezwen, konnen li pa bezwen glwa, li pa bezwen ke li parèt devan, etsetera. Men lè w gad volim travay Baudelaire, sa l ap reyalize ki pa sous les feux des projecteurs, se yon bagay ekstraòdinè. Donk Baudelaire, nou panse Kabarè remèsye w pou travay ke w ap fè ki pa sous les feux du projecteur. Donk, nou vrèman kontan travay ou. Men ou menm tou Baudelaire, e paske la, n ap fonksyone sou yon baz reyalizasyon e enplikasyon sosyal. Nou jije ke travay ou fè, ou fè anpil travay, men jiri an jije yo manke vilgarize. Yo manke vilgarize. Donk, se sou baz reyalizasyon e enplikasyon sosyal, donk nou jije ke yo manke vilgarize. Donk, Baudelaire, Kabarè fyè de ou, piblik la fyè de ou, nou panse ou menm tou ou fè èv ki vay. Et le dernier, se Chrisler Thélusma. Li menm tou, li te pami 10 finalis yo. Misye li travay anpil, men ti, konnen ti repwòch m gen pou li, menm jan a Roselinda e Baudelaire, misye kèlkepa li pa yon eleman k ap travay an gwoup, li travay an solo, men an solo ke l travay yo, se de reyalizasyon ase enpòtan ki genyen de enpak sou kominote a. Chrisler Thélusma konprann reyalite. Konnen e mond ki, anfèt, mond kapitalis lan ki jwe sou kapasite w genyen pou fè wè, pou vilgarize sa w ap fè. Se yon nèg ki trè medyatize, se yon nèg ki toujou nan medya yo, k ap montre sa l ap fè, etsetera. Donk, se yon nèg tou ki trè aktif nan kominote an, keseswa pou l defann timoun ki nan maltretans yo, keseswa enplikasyon l nan kesyon sosyal, nan kesyon politik. Donk, Fedner Gaspard, Elance Borderon, Mèt Riquet Ducasse, nou te jije bon pou nou eli aswè a Chrisler Thélusma pou enplikasyon l e reyalizasyon l atravè sa l fè nan kabarè. Merci également à tout moun ki te fè le déplacement. Nou pral pase a remise de trophée a. Laurie Peterson. Pandan se tan, n ap pwofite salye le Professional Training Center. Se Mèt Elange Borderon, notre ami frère, il est le PDG. Se yon lekòl pwofesyonèl k ap fè yon travay enpòtan nan kominote a. Laurie Peterson. Nan non tout ekip ki te travay pou reyalizasyon de aktivite sa a, première édition du prix Jeune Remarquable Cabaret, n ap remèt twofe sa a selon vèdik jiri a, selon vòt moun sou Facebook, selon vòt moun nan piblik la, avèk Mesye Chrisler Thélusma, nan non tout moun sa yo ki yo menm merite l tou, n ap ba yo ti. Officiellement, Chrisler Thélusma est proclamé le jeune le plus remarquable de l'année pour son engagement social à Cabaret. Il y a Claude qui a un petit cadeau. Il y a Peter Gaspard, le responsable du CLAC. Nan non CLAC, ki se Centre de Lecture et d'Animation Culturelle, nou pa kapab pase inapèsi devan okenn chenn aktivite sa a pou nou pa fè yon kado senbolik a chanpyon an, ki se Chrisler Thélusma. Donk, nan non CLAC, n ap remèt Chrisler yon ti kado senbolik nan non CLAC. Ok. Deux mots de monsieur Chrisler Thélusma. 30 secondes, 30 secondes, pas plus. Mèsi a chak moun ki te fè deplasman pou te vin sipòte inisyativ Kabarè Enfo Medya. Mèsi espesyalman a Shelby ki te toujou kanpe bò kote m pandan konkou a. Mèsi a tout moun e mèsi avèk tout rès 9 moun yo ki te fè aktivite sa reyalize. E Chrisler Thélusma se jèn remakab nou tout 9 moun ki la yo. E mwen se moun nou, m ap toujou rete moun nou. Menm jan mwen toujou kanpe dèyè nou lè nou nan yon konkou, mwen pwomèt nou m ap toujou avèk nou. Jeune le plus remarquable de l'année 2020. Déjà, merci.